L'Éternel est dans son saint temple, que toute la terre fasse silence devant lui. Pou nou kapab kòmanse sèvis nou aprèmidi an, ou kapab dispoze kè w, dispoze lespri w, ann mete debou pou nou kapab resevwa le Père, le Fils et le Saint-Esprit nan lavi nou. Pa gade sou kantite moun ki la, men Bondye kwè nan kè, li kwè nan kalite. Nan sa ke w ap ba li an, ba li avèk tout kè w. Ou pa vin gade sou pèsòn moun ki la. Ou mèt rete nan menm pozisyon an, nou priye Bondye. Amen. Alelouya, alelouya. Bondye papa, maten an, aprèmidi an, Senyè Jezi. O Senyè, nou vin di w mèsi, Senyè, pou moun ou ye, Senyè. Paske w ba nou privilèj, Senyè, pou nou reveye maten an, Senyè. Ou ba nou souf pou nou respire yon lòt fwa, Papa. E ou mennen nou la, Senyè, yon lòt fwa, Senyè Jezi, pou nou vin ba w louwanj ak onè ke w merite, Papa. Nou di w mèsi pou sa, Senyè Jezi. Mèsi, Senyè, pou sa w ye nan lavi nou, Senyè. Mèsi, Senyè, pou sa w fè pou nou, Senyè. Mèsi, Senyè, pou tout byenfè, Senyè, nan lavi nou, Papa. E jodi an, Senyè Jezi, pandan ke n ap selebre jèn yo, paske jounen sa a, se jounen jèn yo, Senyè Jezi. Senyè, nou mande w, Senyè Jezi, pou w antoure yo, Senyè Jezi, pou w ankadre yo, Senyè Jezi. Kouvri yo, Senyè Jezi, e gide yo, Papa, nan tout sa ke y ap fè, Senyè Jezi. Genyen ki la jodi a, Senyè Jezi, men genyen ki pa la, Senyè. Genyen ki al nan kolèj, Senyè. Genyen ki lwen de nou, Senyè Jezi. Men Jezi, n ap mande w, Senyè Jezi, paske nou kanpe kankou jis jodi a, Senyè Jezi. N ap mande w, Papa, kote yo ye an, Senyè Jezi, pa kite yo, Senyè Jezi. Pa abandone yo, Senyè Jezi. Rete avèk yo, Senyè Jezi. Kite yo, fè yo konnen ke yo se moun apa, Senyè Jezi, ke w chwazi, Senyè Jezi. Senyè, nan minit sa a, nou mande w, Senyè Jezi, pou kenbe yo. E n ap priye jodi an pou tout timoun ki prale lekòl, Senyè Jezi. O Senyè, nan minit sa a, Senyè Jezi, nou konnen gen boule nan lekòl la, Senyè Jezi. Gen anpil timoun k ap anmède lòt timoun, Senyè Jezi. Nan minit sa a, nou mande w pou kouvri yo pou nou, Papa. Kouvri pitit nou yo, Senyè Jezi, o non de Jezi de Nazarèt. E Senyè, nou mande w, Senyè Jezi, nou leve pastè legliz la nan men w, Senyè Jezi, avèk fanmi li, Senyè, pitit li, Senyè. Nou mande w pou kouvri l, Senyè Jezi. O Senyè Jezi, chak jou, Senyè Jezi, fè ke yon lòt onksyon, Senyè Jezi, tonbe nan lavi li, Senyè Jezi. Kontinye kouvri li, Senyè Jezi. Ba li pawòl, Senyè Jezi. E nou di w mèsi, Senyè Jezi, paske onksyon ke w ba li an, Senyè Jezi, li pataje l avèk nou, Papa. Senyè, nou di w mèsi pou lavi li, Senyè Jezi. Kontinye, Senyè Jezi, ba l tout sa ke l merite, Senyè, nan lavi li, Senyè Jezi. Plis ke sa l bezwen, Senyè, o non de Jezi de Nazarèt, Senyè. Senyè, nou priye pou chak moun ki la aprèmidi sa, Senyè Jezi. Se pa pa aksidan, Senyè, ke nou la, Senyè Jezi. Se paske, Senyè Jezi, ou te òdone jounen sa, Senyè, pou nou te vini nan prezans ou, Senyè Jezi, pou nou te vin chèche fas ou, Papa. Senyè Jezi, fè ke jan nou antre an, Senyè Jezi, nou pa soti konsa, Papa. Fè ke nou jwenn yon pawòl, yon pawòl, yon pawòl tou nèf, Senyè Jezi, nan lavi nou, Senyè Jezi. E nou di w mèsi davans pou sa, Senyè Jezi. Jezi, pran kontwòl sèvis lan, Senyè. Fè ke se pa nou menm, Senyè. Fè ke se ou menm, Senyè. Desann nou tou ba, Senyè Jezi. Men fè ke Lespri Sen, Lespri Bondye an, Senyè Jezi, antre nan chak moun ki la, Senyè Jezi, e ke n a ba w louwanj ak onè ke w merite, Senyè Jezi. E nou di w mèsi davans pou sa, Senyè Jezi. Mèsi pou sa w pral fè pou nou, Senyè. Fè ke jounen sa, Senyè Jezi, se pa sèlman jounen sa, Senyè Jezi, ke nou ba w louwanj, Senyè. Fè ke lè nou soti, nou soti avèk menm pawòl ou, Senyè Jezi, menm sa, menm Lespri Sen, Senyè Jezi, ki sou nou an, Senyè. Fè ke nou kontinye pase tout semèn nou avèk li, jiskaske nou retounen ankò yon lòt fwa, Senyè Jezi. E nou di w mèsi pou sa, Senyè Jezi. Pran kontwòl, Senyè. O non de Jezi de Nazarèt, nou priye. Amèn. Amèn. Nan menm espri d'adorasyon sa, n ap rete kanpe pandan ke n ap kontinye chante nan 109 Kreyòl, Chant d'espérance. Jezi, mwen te pwomèt ou pou m swiv ou jouk lafen. Jezi, mwen te pwomèt ou pou m swiv ou jouk lafen. Wi, rete, rete toupre mwen toutan, Mèt mwen e zanmi. Wi, mwen pa pè sa k ap rive lè ou rete toupre. Wi, mwen pa pè ti. te pi pre, wi, gè te pa ka pi tante ou menm nan peche. O ènmi, ènmi yo toujou la, o anndan kè mwen tou. Men Jezi, men Jezi, ou ka sove, rete pi pre toujou. Wi, kite tande ou pale byen klèman pou m kapab, o, konnen, konnen ke se lavwa ou, malgre toutfwa peche. Wi, pale, pale pou ban plis konfyans pou fè tou sa ou vle. O, pale, pale e fè m koute ou, se ou ki gade. O Jezi, o Jezi, ou te pwomèt tout moun yo ka swiv ou. O kote, kote w a ye nan syèl la, se la yo va ye tou. E Jezi, e Jezi, mwen te pwomèt pou swiv ou pou toutan. O ban mwen, o ban mwen gras ou anpil. Mèt mwen e zanmi mwen. Wi, kite mwen tout tras ou yo, pou mete pye m ladan. Touteswa, touteswa mwen pou swiv ou, se nan fòs ou sèl. O wi, kite, o kite mwen e rele m soutni jou sa fini. Wi, epi, epi pran mwen nan syèl la, mèt mwen e zanmi. O wi, kite, kite mwen tout tras ou yo, pou mete pye m ladan. Touteswa, touteswa mwen pou swiv ou, se nan fòs ou sèlman. O gide, o gide mwen e rele soutni jouk sa fini. Wi, epi, epi pran mwen nan syèl la, mèt mwen e zanmi. O wi, epi, epi pran mwen nan syèl la, mèt mwen e zanmi. O wi, epi, epi pran mwen nan syèl la, mèt mwen e zanmi mwen. O Jezi, o Jezi, ou te pwomèt tout moun yo ka swiv ou. Kote, kote w a ye nan syèl la, se la yo va ye tou. E Jezi, e Jezi, mwen te pwomèt pou swiv ou toutan. O ban mwen, o ban mwen gras ou anpil, mèt mwen e zanmi. O ban mwen, o ban mwen gras ou anpil, mèt mwen e zanmi mwen. Wi, mezanmi, mezanmi, gen yon bagay, yon bagay ki plis pase lò. Wi, m konnen, m konnen peche ou padone, se pi bèl pase lò. Mezanmi, wi, mezanmi, mezanmi. asire. Pa pè sa k ap rive m demen. Wi, pa pè, pa pè sa k ap rive m demen. Li toujou, li toujou konble mwen ak benediksyon. Li ranpli m ak gras, li beni. O ala, ala yon Redanmtè mwen pa ka bliye. Ede chante yon chan pou li. O li kache, li kache nanm mwen nan mitan gwo wòch la. Li kouvri m anba lonbraj li. Kounye a m konnen lavi mwen asire. Pa pè sa k ap rive m demen. Non, pa pè, pa pè sa k ap rive m demen. O ala, ala yon sovè espesyal. Li pran tout fado yo pou mwen. Li pran tout fado yo pou mwen. Li mete m, li mete m byen wo pou pye m pa fè pita. E li ban m yon fòs san parèy. O li kache, li kache nanm mwen nan mitan gwo wòch la. Li kouvri m anba lonbraj li. Kounye a m konnen lavi mwen asire. Pa pè sa k ap rive m demen. Non, m pa pè, pa pè sa k ap rive m demen. O non, m pa pè, pa pè sa k ap rive m demen. Non, m pa pè, pa pè sa k ap rive m demen. O wi, ala, ala yon sovè espesyal mwen genyen. Li pran tout fado m yo pou mwen. Li mete, li mete byen wo pou pye m pa fè pita. E li ban m yon fòs san parèy. O li kache, li kache nanm mwen nan mitan gwo wòch la. Li kouvri m anba lonbraj li. Kounye a m konnen lavi mwen asire. Pa pè sa k ap rive m demen. Non, pa pè, pa pè sa k ap rive m demen. O non, pa pè, pa pè sa k ap rive m demen. O non, pa pè, pa pè sa k ap rive m demen. O non, pa pè, pa pè sa k ap rive m demen. Wi, pa pè, pa pè sa k ap rive m demen. O non, pa pè, pa pè sa k ap rive m demen. O pa pè, pa pè sa k ap rive m demen. O non, pa pè, pa pè sa k ap rive m demen. O pa pè, pa pè sa k ap rive m demen. O non, pa pè, pa pè sa k ap rive m demen. O non, pa pè, pa pè sa k ap rive m demen. Yon moman konsa, m ap chante yon kantik, yon kantik damou pou Jezi. Yon moman, yon moman konsa, m ap chante yon kantik, yon kantik damou pou Jezi. Sa kè m di, kè m di, alelouya. Sa kè m di, kè m di, alelouya. Sa kè m di, kè m di, alelouya. Alelouya. Sa kè m di, kè m di, alelouya. Sa kè m di, kè m di, alelouya. Sa kè m di, kè Senyè. Ou gran, sa kè m di, kè m di, ala ou gran, sa kè m di, kè m di, ala ou gran, ala ou gran, sa kè m di, kè m di, Jezi reyèl, sa kè m di, kè m di, Jezi reyèl, sa kè m di, kè m di, Jezi. pasyans ki mete w nan plas. Sa se yon gras Bondye fè m. M ap leve men, fè Bondye santi jan m rekonesan. Oh, se pon doktè ki mete m nan plas. Sa se yon gras Bondye fè m. M ap leve men, fè Bondye santi jan m rekonesan. M ap leve men, fè Bondye santi jan m rekonesan. Wi, m ap leve men, fè Bondye santi jan m rekonesan. M ap leve men, fè Bondye santi jan m rekonesan. M ap leve men, fè Bondye santi jan m rekonesan. Nou prale devan le twòn pandan ke nou pral priye, pandan ke nou sot chante, n ap leve men n fè Bondye santi jan n rekonesan. Èske ou santi ke ou rekonesan devan Bondye w la nan moman sa? Bondye fè anpil pou ou menm ansanm avèk mwen. Li ba nou lavi, li ba nou sante. Fò nou rekonesan, fò nou leve men nou pou nou di l nou rekonesan. Gen moun ki ta renmen di sa maten an ki pa ka di. Gen yon moun ki kouche sou kabann lopital, ki paralize, se yon moun ki pou move li, pou vire l nan bò sa, mete l nan lòt bò a. Li ta renmen la, li ta renmen gen de pye l pou l mache. Gen moun ki anpite, ki pa ka mache, ki pa gen pye pou yo mache. Doktè koupe tou de pye yo. Men se yon gras, se yon privilèj Bondye ba nou, li fè nou kapab la nan mitan lòt moun ki la aswè aprèmidi sa. Se yon gras, nou dwe di l mèsi. Nou dwe rekonesan pou sa. Ann leve vwa nou ansanm. Senyè, nou di w mèsi. Nou egzalte non w, paske w se yon Bondye ki merite pou nou loure w, se yon Bondye ki merite pou nou di w mèsi. O mèsi, yon senp ti mo pou yon gwo Bondye. An verite, n santi sa pa ase. Mèsi, yon senp ti mo pou yon gwo Papa. An verite, nou santi sa pa ase. O Senyè, nou rekonesan, wi Bondye, nou rekonesan pou sa ke w fè pou nou. Nou rekonesan pou kote w soti avèk nou, pou kote w prale avèk nou, pou kote w mete nou, Senyè. Nou rekonesan, Senyè. O wi, Bondye, mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Mon âme bénit l'Éternel. Senyè, nou di w mèsi paske w se yon Bondye ki fidèl, ou se yon Bondye ki reyèl. Kisa nou te ka fè san ou menm, Senyè? Nou pa ka fè anyen san ou. Nou rekonesan, Papa, ke ou se yon papa responsab, ou se yon papa ki responsab, ou se yon papa lè w di wi, se wi, pawòl ou se wi e amèn. Ou pa janm bay manti, ou p ap janm bay manti. Senyè, nou rekonesan, nou rekonesan, Senyè. Nou di, Senyè, si nou pa fè lwanj pou ou, pyebwa yo a fè lwanj pou ou, zwazo yo a fè lwanj pou ou, Senyè. Men nou menm ki gen souf de vi, nou rekonesan, Papa, nou rekonesan pou prezans ou, nou rekonesan pou amou ou, Senyè, nou rekonesan pou benediksyon ou, Senyè, fason ou beni nou, fason ou beni fanmi nou, fason ke ou pa pwoteje nou pandan yon semèn, pandan yon mwa, pandan yon ane, pandan dèzane. O Senyè, nou di w mèsi, nou di w mèsi, Senyè, nou rekonesan, Senyè. O, fò n leve men nou, Senyè, pou nou di w mèsi, pou jan ke n rekonesan. Senyè, nou mande w padon pou peche nou yo, padon pou fot nou, padon pou inikite nou. Senyè, si nou te di yon pawòl ki mal, nou mande w padon. Si nou te pale ak yon frè nou mal, nou mande w padon. Si nou te pale avèk yon sè n ki mal, nou mande w padon, Senyè. Nou mande w padon, Senyè. Papa, padon pou peche nou yo, padon pou sa ke nou fè, nou pa dwe fè, Senyè. Padon, Senyè. Nou mande w padon, Senyè. Papa, nou leve legliz nan men w, nou leve legliz nan men w, Jezi. Ou konnen bezwen nou, ou konnen bezwen legliz, Senyè. Ou konn sa n ap chèche, Senyè. Men chak moun ki nan prezans ou, Bondye, ou va beni yo, Senyè. Ou va beni prezans yo, ou va beni fanmi yo. yo, m ap beni yo, Senyè. Senyè, nou leve sè Tabitha nan men w. Ou konnen doulè li, Senyè. Ou konnen li, Senyè. Paske, Papa, avan menm ke w te fè l, avan menm ke l te nan vant manman l, ou te konnen l, Bondye. Ou menm ki ka konte chak grenn cheve nan tèt nou, Senyè. O wi, nou konnen ou konnen l, Senyè. Ou konnen kè li, Bondye. N ap mande w, Senyè, nan doulè ke l ye, Bondye, nan tristès ke l ye, ou va pase tristès yo, ou va rekonfòte li, Bondye, ou va ba li yon mo de soulajman, ou va ba li yon konfò, Senyè Letènèl, ou va ba li yon men, Senyè, ou va esiye tout tristès li ye, esiye, Bondye, tout dlo nan zye l yo, Senyè, tout fanmi li nan men w, Senyè, ou va, Bondye, kanpe avèk fanmi lan nan moman de dèy ke yo ye, Senyè, ou va kanpe avèk yo, Senyè, ou va soulaje pèn nan pou yo, Bondye, pèn ke nou menm, antanke yon zanmi, yon frè, nou pa ka soulaje, men nou konnen w se yon Dye ki konn abitye soulaje, ou konn abitye geri lè gen yon malad, Senyè, ou va geri malad sa pou li, Senyè Letènèl. Nou mande w, Bondye, ou va beni chak moun ki vini nan prezans ou, Senyè, e chak moun ki va vini, Senyè, ou va beni mezon yo, ou va beni lakay yo, Senyè. Papa, nou priye w pou lès imigran, Senyè, ki ap viv nan peyi sa, Senyè. Ou konnen ki pèn, ou konnen ki doulè ki ap travèse, Senyè. Ou konnen ki tristès ki nan kè yo, Senyè. Sa yo ki gen fanmi ann Ayiti, Senyè. Ou konnen ki tristès, ki doulè ki ap travèse, Senyè. N ap mande w, Jezi, ou va pase vizite yo, Senyè. Nou priye w pou lajenès, Senyè. Sa yo k ap tounen lekòl demen, si Bondye vle. N ap mande w, Jezi, ou va akonpaye lè jèn, Bondye. Akonpaye yo nan etid yo, Senyè. Kote yo va pase, ou va mete so sou yo, Senyè. Pou yo kapab konnen se pou ou menm ke yo ye. Se lakay ou ke yo dwe ye. Se pou ou menm ke yo se pa w, Senyè. Yo se pa w an antye, Senyè. Papa, touche lè jèn. Sa yo deja al lekòl, sa yo pral kòmanse lekòl, tout timoun ki pral lekòl, tout bus driver, Senyè, yo nan men w, Senyè. Akonpaye yo, Bondye, de tout bagay, Senyè, tout bagay mal, Senyè, ki dwa rive, pa kite anyen mal rive sou wout yo, pa kite okenn aksidan rive, Senyè, pa kite anyen mal rive. Fè ke yo pase yon ane eskolè, Bondye, ki beni, Bondye, fè yo aprann, Bondye, lakay ou, Senyè, aprann ke se papa yo, Bondye, ou p ap janm abandone yo, ou p ap janm kite yo, Bondye, ke yo mete w an premye nan lavi yo, nan tout sa ke y ap fè, Senyè. Papa, nou ba ou glwa ke ou menm sèl merite. Nou onore w avèk tout sa ke nou ye. Nou onore w, Senyè. Se lapriyè ke n adrese a ou menm. Nou pa priye w paske nou bon ni nan kalite, men nou priye w o non du Père, du Fils et du Saint-Esprit. An nou di, béni soit l'Éternel, béni soit l'Éternel, béni soit l'Éternel. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Alléluia, alléluia, alléluia. Béni soit l'Éternel. Amen. Kounye a nou pral fè plas avèk lekti nou. N ap fè plas avèk Sè Bèbèt ki va li pou nou an anglè. Today I'll be reading Isaiah 53, verse 5 to 12. Please stand up for the word of God. But he was pierced for our transgressions, he was crushed for our iniquities. The punishment was brought upon us peace, and all his wounds were healed. We were all like sheep, we have all gone astray. Each of us returned in our own ways. And the Lord has laid on us in our iniquities of all of us. He was oppressed and afflicted, yet he did not open his mouth. He was led like a lamb to slaughter, and as a sheep before he shears is silent, his mouth did not go open. By oppressed and judgment he was taken away. Yet of his generation it was protested. Yet for he has cut off the land of the living, for the transaction of my people he was punished. He was assigned a grave and the wicked, and with the rich of in his death, though he had done no violence, nor any deceit in his mouth. Yet it was the Lord's will to crush him and cause him to suffer. And through the Lord makes his life an offering of sin, he will see his offering and prolong his days. And with the will of the Lord's will prosper in his hands. After he suffered, he will see the light of life and be satisfied. By his knowledge of righteousness, servant will just justify many and will bear his inequalities. Therefore, I will give you a portion among the great, and he will divide the spoils with the strong, because he poured out life into the dead. He was and with the numbers in transactions, for he bore the sin many made intersections of transactions. Word of God. Avèk nou, lekti kreyòl, Sè Esperantia. Gras Bondye ansanm avèk nou. Amèn. N ap kontinye nan menm Ezayi 53, vèsè 5 a 12, an kreyòl. Men se pou peche nou ki fè yo te mete san l deyò konsa. Se akoz mechanste nou ki fè yo te kraze l anba kou konsa. Chatiman ki te pou nou an, se sou li li tonbe. Se konsa li ban nou kè poze. Avèk kou li te resevwa yo, li ban nou gerizon. Nou te tankou mouton ki te pèdi bann, chak moun bò pa yo. Men, chatiman ki pou te tonbe sou nou an, Senyè a fè l tonbe sou li. Yo te maltrete l, men li menm se bese li bese tèt li ase. Tankou yon ti mouton y ap mennen labatwa, li pa t janm louvri bouch li pou l di krik. Wi, tankou yon manman mouton ki pa di krik pandan y ap taye lenn sou do l. Li pa t janm louvri bouch li di anyen. Yo pran l, yo mete l nan prizon, yo trennen l tribinal. Pa t gen pèsòn pou te pran ka l. Lè yo wete l nan mitan moun k ap viv sou tè a, se pou peche pèp mwen an yo te touye l. Atout li pa t janm fè ankenn krim, yo antere l menm kote ak mechan yo. Atout li pa t janm kite manti soti nan bouch li, yo mete l nan yon kavo nan mitan tonm moun rich yo. Men, se te volonte Bondye pou yo te kraze l anba soufrans konsa, pou l te bay lavi li pou Bondye te ka padone peche nou yo. L ap wa pitit pitit li yo. L ap viv pi lontan toujou. Se konsa, travay Senyè a va mache byen nan men li. Apre tout soufrans sa yo, l a jwenn kè kontan ankò. L a konnen li pa t soufri pou granmesi. Li te sèvi Bondye yon jan ki kòrèk nèt. Li te pran chatiman anpil moun sou do l. L a fè Bondye fè yo gras. Se poutèt sa, m ap pran l mete l chèf. M ap ba li plas nan mitan gran nèg yo. L ap gen menm pouvwa ak gwo chèf yo, paske se li menm ki te bay tèt li pou l mouri konsa. Li te kite yo mete l ansanm ak kriminèl yo. Li pran plas anpil moun ki te fè sa ki mal. Li mande padon pou moun ki te fè sa ki mal yo. Ke Bondye beni nou. Amèn. Kounye a nou pral ranmase ofrann. Pandan ke n ap chante 136 fransè, Chant d'espérance, tout joyeux bénissons le Seigneur. Tout joyeux bénissons le Seigneur. Oh, chantons et chantons et célébrons ses louanges, adorons avec foi le Sauveur. Oh, nous joignons, nous joignons au céleste phare. Oh, tout joyeux, tout joyeux, bénissons le Seigneur. Oh, chantons et chantons et célébrons ses louanges, adorons avec foi le Sauveur. Oh, nous joignons, nous joignons au céleste phare. Oui, gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu, oh, gloire à Dieu, que ce chant retentisse en tout lieu. Oh, gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu, oh, gloire à Dieu, que ce chant retentisse en tout lieu. Oh Dieu dans son incomparable amour. Oh, du ciel envoya son Fils unique, et la terre et les cieux dans ce jour s'unissent pour chanter ce cantique. Oui, gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu, que ce chant retentisse en tout. mwen, Langaj mwen pa sifi pou m eksprime. Jezi, sa ta ye. Kounye a mwen sove. Li merite. Jezi, ou merite pou m ba ou glwa. Jewova, ou merite pou m ba ou glwa. Jezi, ou merite pou m ba ou glwa. Lendi, m ap ba ou glwa. Madi, dwa pou chante. Ba ou glwa. Mèkredi, m ap ba ou glwa. Jedi, m ap ba ou glwa. Vandredi, m ap ba ou glwa. Samdi, m ap ba ou glwa. Dimanch, m ap ba ou glwa. Lendi, m ap ba ou glwa. Madi, m ap ba ou glwa. Mèkredi, m ap ba ou glwa. Jedi, m ap ba ou glwa. Vandredi, m ap ba ou glwa. Samdi, m ap ba ou glwa. Dimanch, m ap ba ou glwa. Frè m ak sè m yo, Bondye beni nou. Bondye beni w. Nou kontan ke w la aprèmidi a pou nou pataje pawòl Bondye ansanm e nou di Bondye mèsi pou menm. M ap priye pou ofrann nan, epi m ap bay kèk anons. Ok? Papa, nou di w mèsi pou pitit ou yo ki pote lajan lakay ou. Mèsi, Papa, ou va beni travay yo, ou va beni lakay yo. E sètènman, nou kwè pwoteksyon kouvri yo, menm jan l di nan Malachi 3, w ap repouse pou yo le dévastateur. W ap repouse pou yo ènmi ki konn manje lajan moun, ènmi ki konn mete tou nan pòch moun, ènmi ki konn vini ki vòlè lajounen kou nannuit. Papa, ba yo sante, yo pa bezwen gaspiye kòb yo kay doktè, e paske yo obeyi w. E papa, nou beni, o tanpri beni men yo, beni travay yo, beni ofrann ke yo pote lakay yo. E ou menm, y a aprann distribye ou menm, ou va fè pwovizyon pou yo davantaj. Mèsi, se nan non pwisan de ton Fils Jésus-Christ nou priye w. Amèn. Mwen kontan ke ou la. N ap plase pou anons avan ke nou ale nan mesaj pawòl Bondye. E nou di Bondye mèsi pou. Èske gen moun ki vizite nou pou la premyè fwa? Èske gen moun ki vizite nou pou la premyè fwa? E nou sanble tout moun se moun lakay e nou kontan ke ou la aprèmidi a. Mwen bezwen youn nan manm legliz yo, premye anons mwen, m ta renmen youn nan manm legliz yo, nou gen chan yo ke nou chante an anglè, an fransè e an kreyòl. M ta renmen mete koreksyon, kòman nou ka rele sa, òtograf nan bagay yo pou yo sòti pi byen. Nou ta renmen yon moun ki ta vle dispoze tan pou sa, e pou fè sa pou Bondye. Nou ka gen flash drive nou, nou mete pou ka, kòman yo di, an anglè yo di proofreading, ok? An anglè yo di proofreading. Sa ki an kreyòl yo, nou ranje kreyòl la pou yo sòti byen. Sa ki an anglè yo, pou nou ranje anglè a pou l sòti byen. E sa ki an fransè yo, nou ranje l an fransè pou sòti byen. Si w ta volontè pou wè sa, pou sa, si w ta volontè, ou santi Bondye ba w kapasite pou fè sa pou Bondye, ou te mèt wè avèk pastè oubyen avèk sè Sara, à la gloire de Dieu. Ok? Anons ke nou gen pou ou, n ap fè w sonje ke madi swa, n ap sou liy de priyè la, n ap genyen etid biblik. N ap gen etid biblik. Nou prèske fini avèk livre des Actes des Apôtres. Liv Actes des Apôtres la, nou nan chapit, n ap antre nan chapit 27. Nou rete 27, 28. M ap priye Bondye pou avan ane a fini, mwen fin fè liv sa ansanm avè nou. Pou ou menm k ap swiv mwen lontan, m te kòmanse Actes des Apôtres la lontan, yes, depi lè avan ke yo te enstale m kòm pastè legliz la, m te kòmanse Actes des Apôtres sa a. Li ba w fondasyon pou konnen kòman legliz yo te kòmanse, e istwa apot yo, lè legliz la te fèk kòmanse, gen anpil gwo bagay ladan l, kote nou wè, kote moun ap anrasine dan levanjil, kote Lespri Bondye ap tonbe sou moun, menm lè ke yo pa konvèti. Menm lè yo pa t ko konvèti, menm lè yo pa t ko batize, eskize m, m pa t di byen. Menm lè yo pa t ko batize, kòman Lespri Bondye desann sou moun, e kòman egalman òm de Dye yo te konn chase movèzespri a moun ki gen movèzespri k ap swiv yo, k ap pouswiv yo, e tout bagay sa yo atravè Actes des Apôtres. E nou kontan ke ou menm k ap swiv nou lontan, e m panse ke ou pa pèdi anyen. Si w pa t ko janm branche, chonje pran nimewo telefòn nan e pran pin number a, paske se konsa ke w grandi nan levanjil. Nou toujou ankouraje ou rete kote w plante. Ou pa ka ap vasiye yon pye bwa ke yo pede ap rache al plante yon lòt kote, w ap remake pye bwa ap fennen, epi l pa janm grandi, li p ap pote fwi non pli. Èske nou tande sa nou di an? Kote Bondye mete ou, kote Bondye plase ou, rete, grandi, e pou moun yo se pitit Bondye yo ye. E maten an nan lekòl di dimanch, nou t ap reponn kesyon an, kòman ou reponn a fè, kòman l di ankò nan 2 Korentyen 5, 15 lan, e kesyon an t ap vini, se pou nou viv pou Kris. E kesyon an, kòman ou viv pou Kris? Ou viv pou Kris lè ou fè volonte Papa li. Paske Jezi Kris di nan Jan chapitre 4 vèsè 34, li di, Ma nourriture est de faire la volonté de mon Père. Nouriti pa li, sa l kòm manje, se fè volonte Papa li. So, si w ap swiv Jezi Kris e w ap swiv Jezi Kris, w ap viv pou Kris, se pou fè volonte Papa li. Ou pa ka konn volonte Bondye si w pa li pawòl Bondye. Ou pa ka konn volonte Bondye si w pa rete nan pawòl Bondye. Fò w konnen, ou menm ki vin legliz, ankouraje, e nou toujou ankouraje w pou li pawòl Bondye. So, nou gen etid biblik madi swa k ap vini an. Se pou w branche, tande. La foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. E pou w ka grandi, ou va sezi ke ki valè espri ki ta vle vin lakay ou, ki p ap rete paske w ap tande oubyen w ap li pawòl Bondye. Paske yo deja konnen yo pa kanpe sou anyen, paske ou menm w ap chase yo. O non de Jezi. N ap ankouraje w pou la. Yè nou te gen jèn, nou priye pou ou. Tanpri, si w bezwen ke nou pase tan dan lapriyè avè ou, se pou vini nan jèn nan. Epi fè nou konnen, pou nou rete tan, nou priye youn pou lòt e n ap priye pou ou menm tou. Gen yon bagay ke yo di Ozetazini. Etazini gen medsin prevantiv. Men nan peyi nou, nou eseye gen medsin kirativ. Sa vle di medsin prevantiv la, se yo fè konnen avan ke maladi a tonbe sou ou, avan l rive, yo gentan prepare ou pou pa kite l antre. Se li bon konsa nan levanjil tou. Li bon konsa nan levanjil. Avan ke yon seri de traka, pwoblèm, sikonstans vini, ou gentan prepare ou pou bagay sa yo. Paske Bondye konn kote l ap kache w. Le nom de l'Éternel est une tour forte, le juste s'y réfugie et se trouve en sûreté. Kache w nan Bondye, li pawòl Bondye, se medsin prevantiv. Ok? A lè ènmi ap chache, e pa ou l ap jwenn. Lè advèsè ap chache, se pa ou l ap jwenn, paske w kache nan Kris. Alelouya. Ok, nou ankouraje w lè gen jèn. Nou gen jèn nan yon fwa pa mwa. Yon fwa pa mwa. Nou konnen gen moun ki travay. M te konn travay chak 2 wikenn lè m pa fè jèn sa. Epi, sa gen lontan sa. Epi mwen vin mete chak jou ke jèn nan tonbe yon samdi ke m ap travay, mwen mete yon jou vakans. Paske li te enpòtan pou mwen pou m nan prezans Bondye. Si l enpòtan pou ou menm pou nan prezans Bondye, nou ankouraje w fè sa. Gen moun ki te konn fè sa, k stope fè sa. Pa stope fè sa. Pa sispann fè sa. Vini nan prezans Bondye. Ou pa vini pou mwen, men m ankouraje lè w vini. Ou pa vini, ou petèt pou moun lakay ou, men l ap ede yo lè w vini, paske gras Bondye ak onksyon Bondye tonbe sou ou lè w nan prezans Bondye. Èske nou tande sa nou di? Gras Bondye, onksyon Bondye tonbe sou ou lè w nan prezans Bondye. Ok, se sa nou genyen pou anons kounye a. N ap mande sè Bèbèt, nou prale nan jodi a, tit mesaj nou, e nou pral pran des écritures sélectionnées différemment, e men m ap li yon pòsyon o kòmansman, epi pou nou ka pase nan mesaj sa, à la gloire de Dieu. M prale nan Marc chapitre 10, n ap mete w debou, n ap li pòsyon sa, m ap eseye pa li anpil, paske m gen plizyè kote ke, gen plizyè kote. Mwen gen plizyè kote ke n ap li. Nan Marc chapitre 10, ale nan Marc chapitre 10. Let's open our Bibles to Mark 10. M ap li vèsè 46. We'll read verse 46 M ka rete nan vèsè 53. To 53. M ap kòmanse, mèsi. Ok, m ap kòmanse nan Louis Segond, m ap li an fransè, epi apre sa, n ap konsidere kote n ap pale an kreyòl, ok? All right, yep, mèsi. Thank you, my sister. Ils arrivèrent à Jéricho, et lorsque Jésus en sortit avec ses disciples et une assez grande foule, le fils de Timée, Bartimée, mendiant aveugle, était assis au bord du chemin. Il entendit que c'était Jésus de Nazareth, et il se mit à crier, Fils de David, Jésus, aie pitié de moi. Plusieurs le reprenaient pour le faire taire. Mais il criait beaucoup plus fort, Fils de David, aie pitié de moi. Jésus s'arrêta et dit, Appelez-le. Ils appelèrent l'aveugle en lui disant, Prends courage, lève-toi, il t'appelle. L'aveugle jeta son manteau et se levant d'un bond, vint vers Jésus. Jésus, prenant la parole, lui dit, Que veux-tu que je te fasse? Rabboni, lui répondit l'aveugle, que je recouvre la vue. Et Jésus lui dit, Va, ta foi t'a sauvé. Aussitôt il recouvra la vue et suivit Jésus dans le chemin. Mark 10, verses 46 to 52. Then they reached Jericho, and as Jesus and his disciples left town, a large crowd followed him. A blind beggar named Bartimaeus, son of Timaeus, was sitting beside the road. When Bartimaeus heard that Jesus of Nazareth was nearby, he began to shout, "Jesus, Son of David, have mercy on me." "Be quiet," many of the people yelled at him. But he only shouted louder, "Son of David, have mercy on me." When Jesus heard him, he stopped and said, "Tell him to come to me. Tell him to come here." So they called the blind man. "Cheer up," they said. "Come on, he's calling you." Bartimaeus threw aside his coat, jumped up, and came to Jesus. "What do you want me to do for you?" Jesus asked. "My rabbi," the blind man said, "I want to see." And Jesus said to him, "Go, for your faith has healed you." Instantly the man could see, and he followed Jesus down the road. The word of God. Amen. Ann nou priye pou moman sa. Let's pray. Papa, nou di w mèsi pou Bondye ke w ye. Father, we thank you for the God that you are. Mèsi paske w fidèl. And thank you that you're faithful. Menm lè nou pa fidèl. Even when we are unfaithful. Seyè, mèsi paske w dwat. Lord, thank you that you are right. Menm lè nou menm nou se twonpè. Even when we are deceptive. Seyè, mèsi pou Bondye ke w ye. And thank you for the God that you are. Mèsi pou bonte w. Thank you for your goodness. Pandan nou ouvri pawòl ou, Pè, As we open your word, Father, n ap priye w, we pray, beni pitit ou yo, bless your children, ranpli kè yo, fill their hearts, e ke yo resevwa de ou menm and may they receive from you sa ou menm ou vle di a yo menm. what you want to say to them. Beni moman sa a. Bless this moment. Se nan non pwisan de ton Fils Jésus-Christ nou priye w. In the Amen. powerful name of your Son, Jesus, we pray. Amen. Ou te mèt chita pou moman sa a. You may be seated. Sijè mesaj nou aprèmidi sa a. So our title this afternoon, Men l ap rele w. He's Calling You. Ok, m ap mete, tankou ameriken an di, m ap zero in I'm going to zoom in or zero in nan vèsè 49 la. on verse 49. Nan vèsè 49 la, li di konsa, In verse 49 it says, Jezi kanpe, Jesus stopped li di konsa, and he said, rele l pou mwen. "Call him to me." Yo rele avèg la, And then they called the blind man yo di li, and they told him, pran kouray, "Cheer up, leve, get up, men l ap rele w. because he's calling you." Aprèmidi a, This afternoon, men l ap rele w. he's calling you. Anpil nan nou, A lot of you, nou gen yon telefòn. we have a phone. Telefòn nan jodi a ke n ap viv nan tan sa a, And in this time, that phone se yon nesesite ke l ye. is a necessity. 30 an de sa, lè m te jèn gason, 30 years ago, when I was a young man, bway, telefòn te vin nan kay. that the house phone just came. Te gen, ok, te gen sa nou rele landline. We had landlines. Men pa t gen afè telefòn toupatou, tout kote. But there wasn't an idea where you would find a phone anywhere. Telefòn nan jodi a se yon nesesite li ye pou kominikasyon So now today our phones are a necessity for communication avèk moun ki antoure w, to the people that are around us. Fanmi ou, Your family, travay ou, your workplace, doctor's office, your doctor's office, etc. etc. Men kèk fwa, But sometimes nou kite telefòn nan sou kote we put our phones aside pou nou ka fè devwa nou. so we can have our priorities. Ok, thank you. Se devwa nou lakay, So our chores or our priorities at home ni tou lè n ap priye. or when we're praying. Li pa bon lè w ap priye Bondye, It's not good when you're praying, w ap pase yon tan ak Bondye you're spending a time with the Lord, pou gon telefòn k ap kleng, kleng, kleng. and then your phone is going off and Se mank ringing. de respè pou Senyè a. That's a lack of respect to the Lord. Si w ap antre nan yon tan de priyè avèk Bondye, You're going into a time of prayer with the Lord, fò w met telefòn nan yon kote. you need to put the phone Ou konnen aside. tan sa a, And you know that this se tan allotted Senyè a ou time mete apa. is the Lord's time. Gen kèk fwa egalman, Sometimes also, nou pot telefòn nan trè prè nou. we keep the phones very close to us. Epi nou mete volim nan wo. And we have a very high volume. Pou ki rezon? Why? Paske anpil fwa moun lakay mwen konn di, Because sometimes, as people zanmi m say yo at home, di, my friends would say, yo di, m gon kout telefòn enpòtan k ap vin la. I have an important phone call that's coming Mwen up. pa vle rate l. I don't want to miss it. So yo mete l tout volim, So they make sure that their phone is yo on the make sure highest li volume pa sou sleep, and it's not on sleep oubyen li pa nan mod ke ou nan avyon. or airplane mode. Thank you. Y al nan bathroom, y al nan telefòn nan. They go to the bathroom with your phone. Menm lè yo te konn met apa pou yo priye, tèlman kòl la enpòtan pou yo, yo mache a telefòn nan. And even though they're in their prayer time, they take the phone with them. Yo mete l sou yo. They keep it on them. Pou ki rezon? Why? Yo di, mwen pa ka rate kòl sa. They say, I cannot miss this call. Aprèmidi a, So this afternoon, m vle raple w, I want to remind you gen yon moun k ap rele pou ou menm, There's kòl sa someone trè enpòtan. that's calling you, and it's a very important call. Lè m di m ap mete zoom mwen sou vèsè 49 la, When I say I'm zooming in or zoning in on verse 49, sa se istwa de Batime, yon nonm ki avèg. This is the story of Bartimaeus, the blind man. Lè m konnen m preche sou tèks sa deja, And I know I've preached on this specific scripture before, men topik sa toutafè diferan de preche l tekstyèlman. But this topic is different than just preaching the scripture. Batime se yon nonm avèg. So Bartimaeus was a blind man. Byen ke l avèg, Even though he's blind, lè w li tèks la, when you read the scripture, ou gen dwa wè ke i gen plis lafwa pase foul moun yo ki te ka wè a. You see that he had more faith than the crowd around him who actually had eyes to see. Kòman nou fè konn sa, pastè? How do we know that, Pastor? Paske i kriye, Because he cried out, Jésus, fils de David, Jesus, son of David, aie pitié de moi. have mercy on me. Se yon pawòl pou l di lè l di Jésus, fils de David, When aie he pitié de says, moi. Jesus, son of David, have mercy on me, Se afime ke Jésus-Christ est le Messie. He is affirming or confirming that Jesus is the Messiah. Tandiske moun ki bò kote l yo, But the people around k ap him suiv Jezi yo, that are following e pa Jesus, tout ki rekonèt ke Jésus-Christ est le Messie. Not all of them recognize that Jesus is the Messiah. I rele a Jezi, So he called out to Jesus, epi foul la, and the crowd, moun yo ap eseye fèmen bouch li. The people are trying to silence him. Konnen gen anpil fwa ou ka anvi pale, gen moun k ap eseye pou yo fèmen bouch ou. So, m toujou renmen sa lè m li tèks sa a de Batime. Li rele pi fò. Moun yo ap di w, ap di li, fè silans! Pe bouch ou! Li rele pi fò. Pandan ke l ap rele pi fò, Labib di konsa, Jezi kanpe. E Jezi di, Rele l pou mwen. M pa konnen konbyen fwa ou priye. M pa konnen konbyen fwa ou jene. Jezi ka poko janm kanpe pou ou, men li ban m yon mesaj pou ou aprèmidi a. Lè l fin kanpe, li di, Rele l pou mwen. E Jezi ap rele w. Ou konn kòman nou di n ap rele sa ankò? Li di konsa, Men l ap rele w. Aprèmidi a m vle w konnen, tout tan ke w pase w ap priye, tout tan ke w pase w ap jene, ou panse y ale, ou poko janm wè anyen sòti. Labib di konsa, Jezi kanpe, li di, Rele l pou mwen. Aprèmidi a ou nan yon moman kote Jezi Kris ap rele w. Men l ap rele w. E l ap rele w. E fè rele nonm ki avèg la. E moun k ap rele l yo, se menm moun sa yo ki t ap di l fèmen bouch li. Mèt la ap pale. Lè l rive pou Jezi, gen yon lè ke l rele w. Lè yo di men l ap rele w. Tande byen, tande byen. Lè yo di men l ap rele w. Li gen favè pou ou. Lè Jezi ap rele w, li prepare yon bagay pou ou. Lè Jezi ap rele w, li menm li konn sa l genyen pou ou. M pa konn konbyen tan ke w ap kriye. Men moun yo ki t ap di w fèmen bouch ou, yo pral rele w, yo di w Senyè a ap mande pou ou. M ap vire ankò nan yon tèks, m ap di w, m al montre w. Ann ale nan le livre de Samuel. 2 Samuel chapitre 9. Let's go to 2 Samuel chapter 9. M ap li vèsè premye, 5, 13. I'll read verses 1, 5, and M ap ba w yon ilistrasyon ankò. And I'll give you another illustration E jan Bondye fè bagay yo. On how the Lord does things. So Jezi te rele So Jesus called Batime. Bartimaeus. Paske l te vle fè l favè. Because he wanted to give him favor. Kounye a, Now, m vle montre w dans le livre de Samuel I want to show you in the book of Second kòman Samuel Bondye itilize wa David how God used King David pou rele yon nonm to call a man e ki te gen nesesite. Who was in a particular Li need, pa t reyèlman gen nesesite pou l montre jenewozite li but to show generosity avèk nonm sa a. To that man. M prale nan 2 Samuel chapitre 9. Let's go to 2 Samuel 9. Ah, si sister jwenn li, ah, m ap kòmanse nan vèsè premye. Let's start in verse 1. David dit, And David said, Reste-t-il encore quelqu'un de la maison de Saül pour que je lui fasse du bien à cause de Jonathan? One day David asked, Is anyone in Saul's family still alive? Anyone to whom I can show kindness for Jonathan's sake? Vèsè 5. Verse 5. Yo di l gen yon nonm. There was a man. Epi, la, vèsè 5 li di, Le roi David l'envoya chercher dans la maison de Makir, fils d'Ammiel, à Lodebar. So David sent for him and brought him from Makir's home in Lodebar. Vèsè 7. Verse 7. David lui dit, And David e y al said, chache nonm nan, he's looking for the man, nonm nan te pè. And he was afraid. David di l konsa, David told him, ah, ne crains point, Do not be afraid, car je veux te faire du bien for à cause de Jonathan ton père. I intend to show you kindness because of your father Jonathan. Je te rendrai toutes les terres de Saül, ton père, et tu mangeras toujours à ma table. I will give you all the property that once belonged to your grandfather Saul, and you will eat here with me at the king's table. Menm jan Jezi te voye rele nonm Batime a ki avèg la, Just like Jesus called Bartimaeus, the blind man, la parole de Dieu fè nou konnen, the word of God lets us know, lè David fin wa, after David became king, li etabli. He has been established. Epi Bondye mete l chita sou twòn ann Izrayèl. And the Lord had him establish his throne in Israel. E paske Sayil te vin mouri, bopè li mouri. After Saul, his father-in-law, died. Men David, But David, pou montre jenewozite li, to show his generosity, li voye chache yon nonm. He went to go get a man or call a man. E non li se te Mefiboshèt. And his name was Mephibosheth. So, wa David t ap chache yon moun nan kay Sayil And David was looking for someone from the house of Saul pou fè l byen to show kindness akoz de Jonathan. Because of Jonathan. Tande byen, Listen, wa Sayil fè plis ke 13 an ap kouri dèyè David. Saul spent over 13 years chasing after David E pou l te ka tiye li. So they could kill him. Men David pa janm kenbe sa kont wa Sayil. But David never kept that against Saul. E sa li fè, And what he did aprè instead, lanmò Sayil, after Saul's aprè death, lanmò zanmi Jonathan, after the death of his friend Jonathan, misye, e li vle eksprime jenewozite anvè fanmi an. He wanted to show generosity to the family. E sa k fè l di, èske pa gen yon moun And that's why he said, "Is there not anyone nan mezon Sayil from the house of ke m Saul ta ka fè byen? that I could show kindness to?" So, nan vèsè 7 la, yo fè wa David aprann ke gen Mefiboshèt. So in verse 7, David saw that there's Mephibosheth. Epi wa David voye chache li, li fè rele li. And David went to go get him and had him summoned to him. Lè David rele Mefiboshèt pa non li, When David called Mephibosheth by name, epi li reponn, he answered, "Voici ton serviteur." "Here I am your servant." Mwen renmen pawòl sa nan vèsè 7 la. And I like this in verse 7. Li di, "Je veux te faire du bien à cause de Jonathan ton père." "I intend to show you kindness because of your father Jonathan." Ou konnen, You know, Bondye ka fè moun rele w tou. God can have people call you too. Ou ka santi ke yo bliye w kèlke pa. You could feel like they've forgotten about you. Men gen yon moun But there's someone ke Bondye ap mete sou kè li. that God will put on their heart E pou l vle fè w byen. that will show kindness to you. Akoz de manman w, akoz de papa w. Because of your mother, because of your father. Se, li di konsa, So they said, e mwen vle fè w byen, epi l di pou ki rezon. "I want to show you kindness," and he gave him the why. Epi l pral di li benefis ke l ap ba l. Li di pou ki rezon, akoz de Jonathan. And he said, "Why? Is because of your father Jonathan." Jonathan se te pi bon zanmi wa David. And Jonathan was King David's best friend. Sonje byen, So remember, lè Jonathan avèk Saül mouri, when Jonathan and Saul died, teyolojyen yo konsidere the theologians considered Mephibosheth te gen anviwon 5 an. that Mephibosheth was about 5 years old. So te gen yon afè lagè, So there was war, sèvant ki t ap okipe Mephibosheth la, and the servant or the nanny that was taking care of nan Mephibosheth, kouri, in running, pitit la tonbe, the child fell, epi l vin andikape nan de pye l. And he became handicapped in his So two se feet. moun sa a, So that's the son wa David t ap chache pou l eksprime jenewozite li. that King David was looking for to show kindness or show generosity. Tèks biblik la di konsa, So the biblical text says, nan vèsè 7 la, in verse 7, li di, "Je te rendrai toutes les terres de Saül ton père." "I wish to give you all the property that once belonged to your grandfather Saul." Oubyen tèks sa di byen, li di granpapa li. He said grandfather. So, gen anpil kote Labib rele granpapa nou, gran granpapa nou, yo rele yo pè. There are a lot of places in the Bible where the Lord calls grandfathers and even great-grandfathers just fathers. Ok? Si w ap konsidere Sarah, So if you would take me, for Pastè example, Alain se yon pè. So Pastor Allen would be a father. Ok? Li pa bezwen rele granpapa. I wouldn't have to call him grandpa. So, li di l ap rann li tout tè papa l yo. So he said the father. Sa se tout richès e jenewozite ke wa David genyen. So that is all the generosity that David has Pou Mephibosheth. For Mephibosheth. Epi li di l ankò, And he said also, w ap manje sou tab mwen, You will eat here at my e pa table, jodi a, not just for e today, pa demen, not just e for pa pou yon tomorrow, semèn, or not for a week, li di toujou. but he says forever, Ok? always. So, wa rele li, So the king called him. Ok, gade byen kòman Bondye rele. Listen, Wa a rele li The king called pou l him eksprime jenewozite l anvè li menm. to show his generosity to him. Kisa Mefiboshèt te fè? What did Mephibosheth do? Anyen. Nothing. Just prezante. He just showed up. Menm si w se yon Mefiboshèt, So if you're a Mephibosheth, ke Bondye fè ke gon òm de Dye may the Lord have a man of God k ap montre w jenewozite, that will show you generosity. Resevwa pawòl sa a, Receive this word mwa sa a. this month. Mwa sa a. This month. E pou Bondye pèmèt ke ou gen yon òm de Dye May the Lord allow that you have ki a ap man chache of yon God moun that's looking for pou l someone montre to jenewozite, show generosity mwen to. deklare ke se ou menm. I declare that it's you. So, nonm nan So the man ki te Bartimeus, who was Bartimaeus, l ap rele, he's crying yo out. di l fèmen bouch li, He said, the crowd is trying men to silence Jezi di him. konsa, But Jesus said, rele l pou mwen. Call him to me. E yo reponn Jezi. And Y al jwenn li, And they went to yo di, Bartimaeus, men l ap rele w. and they said, He's calling you. Mefiboshèt nan menm pozisyon an, So Mephibosheth is in a li pa similar t konnen position. anyen. He didn't know anything. Men kisa k rive? But what happened? Men wa David ap rele li. Here, the king is calling you. Men l ap rele w. He's calling you. Ok? M pa konnen kot telefòn ou ye fwa sa a. I don't know where your phone is this M time, priye pou mwa sa a. but I pray that this month, Pou Bondye gon kòl pou ou menm. for the Lord has a Gen yon special moun k call ap for you. rele w. There's someone who's waiting Pou for mwen you egzèse jantiyès. to express or to express generosity and Yes, kindness yes, anvè ou menm. to you O non de Jezi. in the name of Jesus. N ap pase nan yon lòt pwen pou m ilistre pou ou, I'll give you another point to illustrate. men l ap rele w. He is calling you. Jenèz 41, vèsè 14. Let's go to Genesis 41, verse 14. Bondye gen anpil fason ke l rele w. And God has a lot of ways that he calls people. Li ka fè l li menm, He could do it himself, li gen dwa itilize yon moun pou l fè li. or he could use someone else to do so. Li gen dwa li menm, It may be him, oubyen li gen dwa itilize yon moun pou fè li. or he may use someone else to Èske do w so. ansanm avè mwen? Are you with me? Bondye gen anpil fason l ka rele w. God has a lot of ways that he Li can gen dwa call fè l you. li menm, He could do it himself, oubyen li itilize moun pa l pou fè li. or he uses someone E as a Bondye gen vessel to moun. do so. God has his own Jenèz people. 41, vèsè Genesis 14. 41, verse 14. Ok, mèsi, sister. Sister a gentan rive avan mwen. Men sa pawòl Bondye di. Here's what the word of God says. So, sa se istwa Jozèf. So this, in context, is the story of Nou Joseph. konnen tout sa ki rive Jozèf. And we know everything that happened to Joseph. Ah, premyèman, First, frè l yo pa t renmen ni. his brothers didn't like him. Yo te jalou de li. They were very jealous of him. Yo lage l nan pwi. And they threw him into a pit. Kòm lage l nan pwi a pa t ase, And as if throwing him into a pit wasn't enough, yo vann ni bay Madyanit yo. they sold him to the Midianites. L ale And he went lwen fanmi ni, away from his lwen family, papa li. away from his father. Lè l rive avèk Madyanit yo, When he traveled with the Midianites, Madyanit yo vann ni ankò avèk yon nonm yo rele Potifa. the Midianites sold him yet again to a man named Potiphar. So, yo deja vann misye de fwa. So now he's been sold twice. Rete ka Potifa, He's at Potiphar's house, epi Potifa wè lakay li beni, and Potiphar sees that his household li is remèt tout blessed, bagay nan men Jozèf. and he gives everything under Joseph's Men dominion. li pa pran tan But after a while, pou madanm Jozèf akize, pou madanm Potifa akize Jozèf de vyòl. Of Potiphar's wife accusing Joseph of violation. E sa ki rive, And what happened? Misye ale tonbe nan prizon. Then he went to prison. Prizon. Now prison. 1 an, 1 year, 2 an, 2 years, e prèske menm 3 an, maybe even close to 3. Misye anprizone toujou. He's still in prison. Men gon bagay ki rive. But something happened. Paske l te nan prizon an, Because he was in the prison, epi gen yon de mesye ki fè rèv. And there were two men who had dreams. Yo rele yo l'échanson The first was the cupbearer, epi le panetier. And the second was the baker. Ok, the baker. Ah, thank you, thank you. Ok, sa k rive, What happened? li esplike rèv mesye sa yo te genyen. He explained the dreams that these men had. E bagay yo rive egzakteman jan Jozèf te di a. And just as Joseph said is exactly what happened to them. Epi Jozèf te di non mesye yo, And Joseph told one of the men, Ey, lè yo lage nou, when you get released, pa bliye mwen. don't forget about me. Ou konnen se Bondye sèlman ki pou pa bliye w. You know God is the only one that won't forget about you. Misye di mesye yo pa bliye. Joseph told him, don't forget about me. Labib di konsa, The Bible says li pran 2 an it took 2 years avan ke Bondye montre Jozèf se mwen ki sonje w. before God showed Joseph that he's the one that remembered. Farawon fè yon rèv, And Pharaoh had his li own pa t ka dream, entèprete rèv la. and he could not interpret the Pa dream. gen moun nan lakou li a There was no one ki te ka entèprete rèv la. in his courts that could interpret the dream. Sa nou rele koyensidans, And what we call a coincidence se pwovidans Bondye. is God's providence. Se lè sa a, butler a, mè chanson an, That's when the cupbearer sonje, remembered paske Farawon te gon bezwen. because Pharaoh had a need. O non de Jezi de In the Nazarèt, name of Jesus of Nazareth, mande, I ask fòk gen nesesite a ijans yon kote that may there be necessity and urgency somewhere pou Bondye fè yo rele non w. so that way they can call you. Se pou yo rele non w. May they call you. Paske gon bagay ke Bondye mete nan ou Because there's something that God's put in you ke moun sa a bezwen. that that person needs. Se pou yo rele non w. May they call your name. Men y ap rele w. He's calling you. Sa rive, So that happened, epi misye di konsa, and he said, mwen konfese fot mwen. I now confess my fault. Sa gen 2 zan, It's been m te 2 pwomèt years. misye sa, m pa t janm chonje. I promised this man this and I Li di didn't Farawon, remember. gon nonm nan prizon an He said, Pharaoh, there's a man in ki prison ka ba w entèpretasyon rèv who ou. can give you this interpretation. Ok, m ap ba ou sa. So I'll give you this. E Farawon fè rele Jozèf. And Pharaoh called Joseph Akoz because de nesesite, of the necessity akoz and because de ijans ke l genyen. of the urgency that he O had. non de Jezi de Nazarèt. In the name Fòk of gon Jesus moun of pou ki rele w mwa sa May someone call you ki in konnen this sa w konn month fè. M pa konnen who si e knows koud what you ke w can konn do. koud, I don't m pa know if konnen si you're e dlo a glase seamstress. ke w konn fè. I don't know Fòk if gon you're a moun pou ki businessman, rele w but someone must akoz de call you konesans ke w because genyen. of your knowledge. So e Bondye ki fè yo rele So Jozèf. God is the one Men that has Labib di called Joseph. konsa, The Bible says Farawon Pharaoh fi aple Jozèf. called Men m ap Joseph. konnen ou menm. But you M know, vle w konnen I sa. want you to know Men l ap rele w. he's calling E you. se Bondye k ap rele w. God is calling you. Opòtinite ki pi enpòtan, The most important opportunity li gen pou l vini will come lè w mwens atann. when you least expect it. Ok? Kite moun yo, menm si yo bliye w, So even if people forget about you, men Bondye li menm li pa bliye w. but God didn't forget. Ok? M konprann, Labib di nan vèsè 14, I understand, and God, the Bible says in verse 14, Jenèz 41, Genesis 41, sa 14, Farawon fè rele Jozèf, that Pharaoh sent for Joseph, yo fè l sòti nan prizon. and he was quickly brought out of prison. M pa t ko di sa. And I didn't say this part. Ou di quickly. You say quickly. M pa t ko di sa. Oh, I didn't say it. Ok. Li di yo fè l sòti vit. And they had him quickly out of prison. Ok. Ou konprann sa sa vle di? You know what that means? Mwen deklare o non de Jezi. I declare in the name of Menm jan sa rive pou Jozèf la. Just like that happened to Joseph. W ape sòti nan yon tan rekòt nan sa w ye a. You will come into a harvest season quickly. E pou sòti avèk vitès May nan you sa k come kenbe w la. quickly in whatever is holding you back. Paske Labib di konsa, Because the Bible says, se sa, yo fè Jozèf sòti an hat. Because Pharaoh had Joseph brought out of prison quickly. Yo fè l sòti avèk vitès. They had him come out of prison quickly. Ijans. Urgent. Nesesite. Necessity. Gon moun ki gon ijans ou nesesite. There's someone who has an urgency or a necessity. Se ou menm ki pral ranpli fonksyon sa. And you are going to Menm jan fulfill avèk that need, just like Joseph did. Ke yo rele w pou nesesite, May they call you for necessity. paske yo bezwen skills ou oubyen entèlijans ou. Because they need your intelligence and your skills. Ke yo rele w paske yo te pwomèt ou yon favè. Whether they call you because they owe you a favor, Ke yo rele w but may they call you avèk vitès. quickly. Nan yon tan rekò. In a time of harvest. Nan yon tan rekò, sa vle di ke paske se sa n ap di, men l ap rele w. And he is calling you. Okay. So, m vle montre w, So I want to show you Bondye rele Bartimeus. that God called Bartimaeus. Jezi rele li. Jesus called him. Epi moun yo di, men l ap rele w. And the people said, "He's calling for you." E poukisa Bondye te rele l? And why did God call him? Favè. Because of favor. Favè l pral fè l. He is going to give him a favor. Ann nou pran Mephibosheth, Now we take Mephibosheth. kèlkeswa kote l te ye a. No matter where he was, Wa David King David fè rele li. called him. Pou ki rezon? Why? Li vle egzèse jenewozite anvè li menm. He wants to execute generosity to him. Men kounye a, But now, nou sot wè, we just saw Joseph, apre tout kalamite l yo. Joseph, after all his troubles, E kounye a, Farawon fè rele li. And now Pharaoh has called him. Out of necessity. Out of necessity. E pou ijans. out of necessity. Epi kou sa, li sòti vit. And he came out quickly. Epi yo pral mete bag nan dwèt li. And then they're going to promote him. Ke Bondye aji avèk vitès pou ou menm. May the Lord act quickly Ke Bondye aji an hat pou ou menm. May the Lord act quickly on your behalf. Pou ki rezon? Why? Paske men l ap rele w. Because he's calling you. Jodi a l ap site non w. Today he's citing your name. L ap rele w. He's calling you. M ap ilistre yon katriyèm bagay pou ou ankò avan nou konkli pou aprèmidi a. And I'll give you one more illustration before we conclude. Nou prale nan 1 Samuel chapitre 3. Let's go to 1 Samuel 3. 1 Samuel chapitre 3. 1 Samuel 3. M ap pran vèsè 4. We'll go to verse 4. Epi m ap pran vèsè 10 a 11. And then we'll jump to verses 10 and 11. 1 Samuel chapitre 3. 1 Samuel 3. Alors l'Éternel appela Samuel. Il répondit, Me voici. Verse. Suddenly the Lord called out, Samuel. Yes, Samuel replied. Verset 10. Verse 10. L'Éternel vint et se présenta, et il appela comme les autres fois, Samuel, Samuel. Et Samuel répondit, Parle, car ton serviteur écoute. And the Lord came as he called before, Samuel, Samuel. And Samuel replied, Speak, your servant is listening. Verset 11. Verse 11. Alors l'Éternel dit à Samuel, Voici, je vais faire en Israël une chose qui étourdira les oreilles de quiconque l'entendra. Then the Lord said to Samuel, I am about to do a shocking thing in Israel. Lè Bondye bezwen bay yon mesaj, When God needs to deliver a message, li gen moun pa li ke li rele. He has his own people that he calls. Epi li rele l pa non li. And he calls them by name. Lè Bondye bezwen bay yon mesaj, yon moun pou pale pou li, When God needs someone to speak on his behalf, li te ka voye zanj. He could have sent his Li te ka di l li menm. He could have said it himself. Men l bezwen yon moun nan mitan nou But he needs a middleman pou pale pou li. to speak for him. Labib di konsa, The Bible says, e Bondye nan dòmi pandan Samuel kouche, and while Samuel was asleep, li rele Samuel pa non li. He called Samuel by name. Lè Samuel te di, Me voici, When Samuel said, Here I am, e li pa t konnen si se te Letènèl. He didn't know it was the Lord. Se pou pran abitid, wi, pou ka konnen vwa Bondye. So now you need to get in the habit of listening and understanding the voice Lè w ap li pawòl Bondye, When you're reading the word of God, Bondye pale avè w. The Lord speaks to you. Men fò telefòn nan pa twò pre, non? But the phone can't be too close. Yeah. L ap twouble moman sa. It'll trouble that moment. So, m vle w konnen, menm jan avèk Samuel, pare w lè Bondye ap rele w an aksyon. So just like Samuel, be prepared for God to call you to action. Nan tan Samuel la, In Samuel's time, Labib fè nou konnen pawòl Bondye te ra. The Bible lets us know that the word of the Lord was rare. Espesyalman aprè le tan dè jij. Especially after the judges period. E pitit Eli yo, And the sons of Eli, yo pa t ap koute Bondye. They weren't listening to God. Yo pa t ap aplike sa Bondye di. They didn't apply God's word. E sa k fè Bondye pa t pale avè yo. And that's why God didn't speak to them. Bondye bezwen yon moun pou pote mesaj li. So God needs someone to Bondye bezwen yon moun pou koute epi obeyi. God needs someone who listens and obeys. So mesye Finé avèk frè li, Ofni e Finé, Phineas and Hophni, yo pa t ka tande, they couldn't listen, yo pa t obeyisan, they were disobedient, yo pa t aplike, and they did not apply. Bondye rele Samuel. So God called Samuel. Se, nou sonje ti gason sa ke l te bay Ana. So it was this little boy that God gave Hannah. E nan vèsyon anglèz yo, And in the English m toujou version, renmen sa, I always like epi it. Ana te lwe pitit la a Bondye. The Hannah had lent her son to the Lord. Ok, li bay Bondye yon loan. So she took a loan to God. That's why se New King James Version di sa, m toujou renmen translasyon sa. And I like that translation. Yon madanm ki pa janm fè pitit. So a woman who had never borne children. Epi gen moun ki, ou dwe tande sa byen. And you need to listen to this. Epi li t ap kriye paske metrès mari l t ap pase l nan rizib. And because her husband's other wife was mistreating her and making fun of her, Bondye ba l yon pitit. God gave her a son. M konnen gen anpil nan nou ki ta di, ah, sa se pa m li ye, m ap kenbe l pou mwen. I know a lot of you would say, well, that's mine. I'm holding on to M konn tande anpil kretyen ap di, Bondye ban mwen l, li ban mwen l nèt. And I hear a lot of Christians that say God gives and he gives forever. M toujou renmen, ou konn sa Ana fè? But you know what Hannah did? Li bay li a Bondye, li bay Bondye yon loan. She gave God a loan. Epi l pote l lakay li. And she Se ti brought gason him. sa k Samuel la. So that's the little boy, that's Samuel. So depi nan afè prete a, So in this borrowing aspect, e Bondye, Ann te gentan set misye up pou Bondye te ka rele li. Hannah had already set Samuel up to hear from Lè w remèt God. pitit ou bay Bondye, When you give your children to the Lord, se pou pwofi pa w, wi. It's for your own benefit. Pa gen amèn nan sa. There's no amen. Se pou benefis pa w, It's wi. for your own benefit. Lè w rale pye timoun yo mennen yo legliz. When you drag them to Se pou church, benefis pa w. It's for your own benefit. Lè moun k ap dirije a di kanpe, yo fè yo kanpe. When the worship leader Se pou says stand, benefis they pa w. stand. It's for your own Ou fè yo benefit. chita, lè yo You chita, have lè yo them kanpe, sit where kanpe. they need to Se pou sit, stand benefis when they pa need w. to stand. Lè w It's fè yo for gen their respè pou benefit Bondye. that you have Paske them lè Bondye respect bezwen God. yon moun pou l Because pase when God mesaj li, needs someone to pass his message along, se yo menm l ap rele. He'll find them. Yo menm ki tande, The ones that hear, yo menm ki fidèl, the ones that are faithful, yo menm ke w te lage nan men Bondye. The ones that you've released and given to God. Ou pa t di sa se pa m, se pa m nèt. You didn't say, "This is mine, I'm holding on to Men l it te tight." bay Bondye li. But she gave Samuel to God. Bondye te bezwen yon moun So God needed someone pou te pote mesaj li to ale. bring his message. E mesaj la te lou And the message was heavy pou yon jèn ti gason. for the little boy. Paske Labib di konsa, Because the Bible says, Bondye di konsa, God says, m pral fè yon bagay an Izrayèl I will do something in Israel ki pral fè moun sezi. that is shocking. Se te mesaj sa a That was the message ke Samuel te resevwa. that Samuel received. Men sa k rive, But here's what happened. men m vle w konnen aprèmidi sa a, And I want you to know this afternoon, men Bondye ap rele w. God is calling you. Bondye ap rele. God is calling you. Li rele anpil fason. He calls in different ways. Men li rele pou plizyè rezon. And he calls for different reasons. Ou konn sa m remake lè Bondye fin rele? And you know what I realize after God calls? Tous, depi Bondye fin rele, After God calls, tout sa ki pase apre, everything that happens after se benefis e pwofi. is benefit and profit. Se bonte Bondye. It is in God's goodness. Jezi rele nonm Batimeyès sa. Jesus called Bartimaeus, E Labib di konsa, and the Bible says, Jezi te mande l, "Kisa w vle m fè pou ou?" Jesus said, "What do you want me to do for you?" Li te di, "Que je recouvre la vue." And he said, "Master, I want to see." Sa vle di, li te pèdi vizyon li. So he lost his vision. Li te vle retwouve l ankò. And he wanted to have it E kisa returned. Labib di? And what did the Bible say? Jezi di konsa, ke sa rive pou ou jan w kwè l la. Jesus said, "May it be Recouvre done la vue. according to your faith. Receive your sight." Men l ap rele w. He is calling you. Mefiboshèt Mephibosheth pa t konprann sa k ap pase. didn't understand what was Li going on. vini kot David And he came to David avèk pè. in fear. Paske lè wa fin monte, Because after the king went into power, yo konn tiye tout rès fanmi e lòt wa. In habit, they would kill off the remaining descendants of the Mefiboshèt other pa t konn king. sa k ta pral rive So pou li. Mephibosheth didn't know what was going to happen to him. Men lè l rive fas a David, But when he faced David, li jwenn jenewozite. he found generosity. E ou menm tou w ap jwenn And jenewozite. you also will Yon find twazyèm bagay generosity. ke mwen di nou ankò, A third that I told men you, l ap rele w. He's calling you. Joseph te nan pi move Joseph sitiyasyon was ke l te in the kapab la. worst situation that he could possibly be in. M konnen e pa nou tout sitiyasyon nou parèt bon. And I know that not all of your situations are good. Espesyalman a pwoblèm administrasyon jodi a Especially Ozetazini. with the current problems with this administration. Men fò w konnen, But I let you know, depi se pitit Bondye w ye, if you are a child of God, konsidere ou se yon Joseph. Consider yourself a Joseph. Yo lage w nan pwi, They put you in the pit, men ou la toujou. but you're still there. Yo fè manti sou ou, They lie on your behalf, men ou la toujou. but you're still there. Yo mete w nan prizon, They put you in prison, men ou la toujou. but you're still Men there. kounye a Bondye ap rele w. Now God is calling you. Li pral rele w. He'll call you. Se li menm k ap fè sa. And he will do so. E ke Bondye fè yon bagay pou ou nan mwa sa a. And may the Lord do something in this month Pou w tande, for you to hear, pou w konprann, so you can understand, pou w wè, to see se li menm ki Letènèl k that ap rele he w. is the Lord. Yon dènye panse, epi m ap kite nou ale. A last thought, and then I'll let you go. Nou wè Mefiboshèt te gen dizabilite. We saw Mephibosheth and his disability. Batimeyis te gen yon dezavantaj. And Bartimaeus had a disadvantage. Ki dizabilite Mefiboshèt te genyen, de pye l yo So, pa t bon. Mephibosheth, he was lame in both of his feet. Ki dezavantaj Batime te genyen? What was Bartimaeus' disadvantage? Li pa t ka wè. He couldn't see. Menm Samyèl te gen yon ti bagay tou. And even Samuel had a thing. Paske li te piti nan kay Eli. Because he was the youngest in the household. Eli gen de gran gason ki t ap fè ministè. And Eli had two older sons in the ministry. Men Bondye rele l. But God called him. Ke m vle w sonje sa. So I want you to Kèlkeswa remember this. dizabilite w, No matter your disability, kèlkeswa dezavantaj no ke w ta matter your parèt ou gen, disadvantage, o non de Jezi, in the name of n ap Jesus, rejte ide we will reject the idea ke Bondye pa ka fè w favè. that the Lord E cannot pou grant Bondye you fè w favor. favè May menm. the Lord grant you favor. Se pou Bondye fè w favè May the Lord menm. grant you favor. Pou yo ka wè So they can see se Letènèl ki è Dye. that He is God. Yon dènye panse. Last thing. Ke moun ki te bliye ou yo May those who forgot about you sonje ou mwa sa. remember you this month. Ke moun ki te vle di w fèmen bouch ou yo May those who wanted to silence you ale rele w go and call you pou w ka jwenn favè Bondye. so you can receive God's favor. Sonje aprèmidi a, Remember this afternoon, mwen pale de sa pou menm, I talked about this for you. men l ap rele w. He's calling you. Jezi ap rele w. Jesus is calling you. Si w la ou poko konn Jezi, If you're here and you don't yet ou know poko janm Jesus, bay lavi w avèk you've Jezi never Kris, given your life to Jesus, l ap rele w pou yon lòt He bagay. is calling you for something else. Li vle w antre lakay li. He wants you to be in his Li vle w home. nan wayòm He nan. wants you to be in the Li vle w fè kingdom. pati de fanmi He li. wants you to be part of the family. Kèlkeswa jan Bondye rele w la, No matter how God calls you, benefis la, the benefit, pwofi a, the profit se pou ou li ye. is for you. Ke Bondye fè yon bagay pou mwa sa. Ke May Bondye the Lord beni. do something for you this month. Amèn. Nou di Bondye mèsi pou fason ke l te itilize pastè pou pataje mesaj li. Pou n kapab tèmine, n ap chante 290, fransè, Chant d'espérance, Entends-tu, Jésus t'appelle. Entends-tu, Jésus t'appelle. Viens, ô pécheur, il t'attend. À cette voix si fidèle, tu résistas trop souvent. Oui, laisse entrer, laisse entrer le roi de gloire. Ouvre ton cœur à Jésus. Laisse entrer le roi de gloire. Hâte-toi, ne tarde plus. Jésus frappe, il frappe encore. Ouvre à ton libérateur. Et pour toi luira l'aurore du véritable bonheur. Oui, laisse entrer, laisse entrer le roi de gloire. Ouvre ton cœur à Jésus. Laisse entrer le roi de gloire. Hâte-toi, ne tarde plus. Oui, aujourd'hui, aujourd'hui, c'est jour de grâce. Ne compte pas sur demain. Pendant que ton Sauveur passe, saisis sa puissante main. Oh, laisse entrer, laisse entrer le roi de gloire. Ouvre ton cœur à Jésus. Laisse entrer le roi de gloire. toi ne tarde plus. Alelouya. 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 Nou di Bondye mèsi pou ou menm ki te la aprèmidi a. Mèsi paske ou te nan prezans Bondye, ou te lakay li. E nou kwè ke tout sèvis la te yon bon bagay pou ou. Tout sèvis la te yon benediksyon pou ou menm. E nou di Bondye mèsi, n ap priye. Sonje, ou gen dwa vin legliz, ou gen dwa chante, ou gen dwa priye, men nou ta renmen ke w asire w ke w se moun ki fè pati de fanmi Bondye. Si w poko fè pati de fanmi an, nou t ap kontan pale avè ou e priye ansanm avè ou e entwodui ou a Sovè nou. Se sèl bagay m renmen brag about it. Sèl bagay m renmen frape lestomak mwen ladan ni. Mwen se pitit Bondye. M pa ka lòt bagay. Ok? M frape lestomak mwen se pitit Bondye e mwen la pa gras Bondye. Mwen viv pa gras Bondye e m ap travay pa gras Bondye. M ap priye. N ap rete tann ou. Si ou poko fè sa, aprè sèvis la, n ap rete tann ou. Men asire w, lè w rive nan syèl la, yo pral di w, ki kote w te konn al legliz? Kay pastè Adrien. Kòman w fè pa sove? Kòman w fè pa sove? M p ap reponn pou ou non. Paske tout nanm enpòtan pou Jezi. Men l ap rele w jodi a. Ok, men l ap rele w jodi a. Papa, nou di w mèsi. Jouk mwen menm tou, ou rele mwen nan fanmi w. Mwen di w mèsi jouk mwen menm tou, ou rele m pou m pale pou ou. Mwen di w mèsi pou pitit ou yo ki devan m aprèmidi sa a. E Senyè, menm jan moun yo te di Batime, men l ap rele w. E Senyè, nou vini avèk pwomès nan pawòl ou, w ap rele nou. Ou rele Batime. Ou rele Mefibochèt. Ou rele Samyèl. Ou rele Jozèf. Gen moun ke w rele ankò ke nou pa pran tout nan pawòl ou. Ou rele yo pou sèvi. Ou rele yo pou montre yo jenewozite w. Ou rele yo, Papa, pou fè yo favè. Papa, m priye ou va fè favè a pitit ou yo aprèmidi a. Ou va fè favè nan lavi yo pandan mwa sa a. Yo va tounen a vin glorifye non w e di w mèsi. Ke les écluses des cieux ouvri pou yo, menm jan l di nan Malachi 3. Ke yo obeyisan a vwa ou e a pawòl ou. Paske ou di nan Sòm 5 vèsè 12, Senyè a gen beni moun ki obeyisan a li menm, e ou vlope yo avèk lanmou ou. Fè sa pou pitit ou yo. Beni yo lakay yo. Gade antre yo, gade sòti yo. Gade depa yo, gade arive yo. Antoure yo pa devan pa dèyè, Papa, fè sa pou yo. E w ap tèlman jenere anvè yo menm, gen yon kote pou yo di kote sa a sòti, paske yo pa t konnen ke se ou menm ki t ap rele sa pou yo. Mèsi Pè pou sa w fè. E ke nou vini lakay ou. Nou pa sèlman gade sa men w ka bay, men se pou nou gade kè ke w genyen pou nou menm. E lavi ke w bay pou nou atravè Jezi Kris, pou nou ka sèvi w. Beni pitit ou yo, beni pèp ou a. Se nan non pwisan de ton Fils Jésus Christ nou priye w. Amen. À celui qui peut faire, par la puissance qui agit en nous, infiniment et au-delà même de tout ce que nous demandons ou pensons, à lui soit gloire, majesté, honneur et louange, dès à présent et dans tous les siècles. Ke Bondye m nan beni w, pase bon dimanch.